Yo pa vle wè Ayisyen sou tè, sou bout tè pa yo a. Sa vle di, depi yo lage chas o sòsyè dèyè Ayisyen, kèlkeswa kote yo jwenn yon Ayisyen sou tè Pewou a pou yo depòte l, fè lapolis konnen pou depòte l. E yo bay lòd tou, depi yon moun gen yon Ayisyen lakay ou, sere li, ou gen santans ou. Y ap ba w santans ou. Y ap pran gwo pinisyon kont ou, y ap arete ou, anpil bagay ap pase w. Evènman ap pase. Se a sèt optik ke nan moman n ap pale a la, nou pral rann nou sou fwontyè Pewou a, kote nou pral eseye pale avèk kèlke migran pou yo di nou kòman, anfèt, y ap viv sitiyasyon sa a. Nou konnen yo lòt bò a depi 14 fevriye jiska jounen jodi a, yo toujou sou fwontyè la. Èske yo manje? Èske yo bwè? Kiyès ki, anfèt, pale avè yo kòm otorite? Èske gen dè otorite isit la ann Ayiti ki pale avèk yo? Ebyen, tout sa se avèk, m ta ka di, youn nan migran yo nou pral konnen l. Zanmi, bonswa, ou sou Machann Zen Ayiti. Mèsi vrèman paske w chwazi reponn avèk kesyon nou. Prezante w non avèk gran piblik lan, ou se youn nan migran ki sou fwontyè Pewou a. Bon, an rezon de prekosyon mwen pa te prezan pou m bay non mwen, men mwen jis te bezwen fè yon entèvyou ansanm avèk Machann Zen pou m te ka esplike l kèk bagay k ap pase sou fwontyè Pewou a, paske mwen menm mwen se youn nan moun k ap viv sa k ap pase yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Di nou non, depi kilè nou anfèt sou fwontyè a e nou e konbyen migran ki lòt bò a la? Ok. E kòmsi mwen te ka di ou, nou menm, gwoup moun pa m lan ki ansanm avè m nan, moun sa yo, m te ka di moun sa yo genyen anviwon 16, jodi a fè yo 16 jou sou fwontyè a. Men gen pon ki separe Pewou e Brezil lan. W ap tande? Pon ki separe Pewou e Brezil lan, sa vle di nou menm ki sou pon sa a, te gen anviwon 415 moun sou pon an, men moun sa yo te kòmanse sou pon an depi dimanch. Men revolisyon an te fèt madi. Madi ki sot pase a revolisyon an te fèt kote Ayisyen yo te vin fache paske depi nan dimanch y ap woule nou. Y ap woule nou, se pa sèlman Ayisyen, Afriken, Afriken soti nan diferan peyi ann Afrik, gen ki soti an Siri tou. E sa vle di moun Siri sa yo ki soti an Azi, kòmsi gen Kolonbyen, genyen Venezuelyen tou. Men anviwon te gen 415 moun ki te sou fwontyè a, men diferant nasyon. Ok. Men kounye a, si w ap eseye wè efektif pa Ayisyen an, nou konbyen Ayisyen ki lòt bò a la a? Bon, sa vle di ke yon fwa ke mouvman an kraze, paske dimanch lan lè nou t al fè fòs pou nou te rantre nan fwontyè a, yo vrèman polis yo te ban nou pase, nou te rantre, men annapre, kolonèl la te vin pase lòd pou yo fè nou retounen, yo ban nou gaz, yo bat nou, yo fè nou pase anpil mizè, pou yo fè nou retounen nan fwontyè Brezil ankò. Ke nou te gentan mache yon distans de nenpòt 10 a 15 kilomèt, men yo fè nou fè bak retounen nan fwontyè a menm jan ankò. Koulye a, mouvman an vin kraze. E dèske mouvman an vin kraze, koulye a la, gen anpil Ayisyen ki vin, kòm sanse m te ka di w, retounen nan refijye. Yo pa rete sou fwontyè, sou pon an ankò. Se kèlke grenn ki rete, men ki pa anpil. Ok, men kounye a. Tout nasyon nèt ki te la, yo retounen al pran refijye. Ok. Dakò, tande nou non. Anfèt, ou di jis nan moman ke w ap pale ansanm avèk nou la a, gen dè dotre nasyon ki toujou sou fwontyè Brezil la. Alò, n ap pale de fwontyè Brezil avèk Pewou a. Konbyen moun ki genyen pou le moman koulye a? Bon, pou le moman koulye a, m pa ka ba w efektif lan paske moun yo vin varye. Rezon fè yo vin varye, anpil moun ale nan, retounen nan otèl, anpil moun ale nan refijye, epi gen enpe moun ki rete sou fwontyè a. Sa vle di si m ka ba w efektif lan koulye a sou fwontyè a, sa gen anviwon on 130, on 110, on 120 moun ki rete sou fwontyè a. Diferant nasyon, byen si. Se diferant nasyon. Alo? Zanmi, ou toujou ansanm avèk nou? Wi, anfèt, ou di ke nan moman w ap pale ansanm avèk nou la, li kapab ozanviwon de 130 moun ki la. Èske se diferant nasyon oubyen sèlman ayisyen? Alo, zanmi m? Alo? N ap raple nou depi o nivo de fwontyè Pewou avèk Brezil, kote gen plizyè migran ki t ap tante, anfèt, m ta ka di, depi dimanch, kite fwontyè Brezil la pou pase sou fwontyè Pewou a, pou wè kòman yo kapab rive Meksik. Men malerezman, pa rapò avèk dispozitif de sekirite ki pran, yo pa t ka rive. Gen anpil nan yo ki, anfèt, fòse. Jisteman, ou retounen ansanm avèk nou. E nou t ap di, èske 130 moun ki rete yo, se 130 moun de nasyon diferant? Wi, tankou nan moun ki rete sou fwontyè yo, gen Ayisyen nan yo, konsa tou gen Afriken nan yo. Men pou Azyatik yo, nou pa wè yo, e lòt nasyon tankou Venezyelyen, nou pa wè moun sa yo genlè, moun sa yo genlè retounen nan otèl, konsa gen ki ale nan. Men kounye a, di nou non, èske pandan nou sou fwontyè a la, nou manje, nou bwè, e answit nou menm antanke Ayisyen, èske gen dè otorite o nivo de Leta ki antre an kontak ansanm avèk nou? Ok, mwen pral reponn kesyon an aprè, mwen gen yon bagay mwen te vle ajoute, kisa l ye? Nan revolisyon k t ap fèt Madi an, Ayisyen yo te plis. Etan done Ayisyen yo te plis, ebyen, tout chay yo vin tonbe sou nou, sou do Ayisyen. Lè w rive nan, sou tèritwa Pewou an, w ap tande Pewouvyen yo ap pale, yo di w Ayisyen bat polisye pewouvyen yo, Ayisyen maltrete yo, yo pa vle wè Ayisyen sou tè, sou bout tè pa yo a. Sa vle di, depi yo lage chas o sòsyè dèyè Ayisyen, kèlkeswa kote yo jwenn yon Ayisyen sou tè Pewou a pou yo depòte l, fè lapolis konnen pou depòte l. E yo bay lòd tou, depi yon moun gen yon Ayisyen lakay ou, sere li, ou gen santans ou. Y ap ba w santans ou. Y ap pran gwo pinisyon kont ou, y ap arete ou, anpil bagay ap pase w. Epi tou, yo pase lòd pou otèl pa lwe Ayisyen. Pou Ayisyen pa lwe otèl, epi taksi, yo fouye tout machin nèt pou yo gade si yo jwenn Ayisyen nan tout machin k ap. Sa vle di ke Pewou aktyèlman la bloke pou Ayisyen. Men byen ke, etan done nou tout se imigran, sa vle nou tout bezwen pase, kounye a lòt moun yo tou, yo vin pase pami lè foul. Lòt yo vin pase pami lafoul, men plis se Ayisyen ki plis viktim nan sa ki pase a. Yeah, men kounye a m t ap di, èske nou manje, èske nou bwè? Answit, èske genyen dè zotorite o nivo de Leta ki deja antre an kontak ansanm avèk nou? Wi. Pou manje a, nou manje kote nou ye a, yo mete dlo pou nou, pou nou benyen, yo ban nou manje. Manje a, kòman yo ban nou li, le maten yo ban nou kafe, a midi pou inè, yo ban nou diri, gen lè yo konn ban nou poul, gen lè yo konn ban nou vyann bèf, gen lè yo konn ban nou vyann poulen tou. Swa yo ban nou yon ti bouyon pou nou, yo pa pot bouyon, yo ban nou yon ti soup, yo mete yon pen avè li, yo ban nou. Men èske pa gen otorite nan Leta ki pale ansanm avèk nou pa rapò avèk sitiyasyon sa a ki deklannche o nivo de fwontyè Pewou a? E dayè ou di ke Pewouvyen yo, talè wi zanmi m. Ou la? Jisteman m t ap di ke ann di Pewouvyen yo deja mal wè Ayisyen yo. Nan sans sa, m te mande w èske genyen kanmenm dè zotorite o nivo de Leta ki anfèt antre an kontak ansanm avèk nou pou konnen kòman nou ye lòt bò a. Bon, wi, pou otorite nan Leta, jodi a te gen yon rankont ki te fèt, jodi a 19, se pa vre, jodi vandredi 19, gen yon rankont ki fèt, rankont lan ki te genyen sekretè deta Brezil lan, ki fèt avèk sekretè deta Pewou an, minis, minis Afè etranjè a. Alo? Minis afè sosyal. Te gen 2 minis ki te rankontre tou, paske ou konnen peyi sa pa gen premye minis. Gen minis, m pa raple m non minis lan, te la epi. Kòman? Wè, èske te, anfèt, m ap pale, èske te gen minis afè etranjè ayisyen an ki te lòt bò a tou nan rankont lan? Alo? Wi, èske minis afè etranjè ayisyen an te prezan? Minis enteryè, te gen 2 minis enteryè ki te rankontre tou, epi 2 prezidan yo te voye reprezantan yo tou. Men reyinyon an dire anviwon inèdtan e kèlke minit. Aprè, sekretè deta Pewou vire do l ale, li pa pale avèk pèsonn sòlda, pèsonn polisye, li pa pale ansanm avè yo, li pran machin ale. De menm pou Brezil tou, sekretè deta Brezil, tout otorite yo pran machin yo ale, yo pa pale avè nou, yo pa di nou anyen. Sèlman yo fin negosye al fè wout yo. Nou pa jwenn pèsonn moun pale ansanm avè nou, men. Moun yo te gentan kòmanse kraze foul lan tou, sa vle di foul te gentan anba anpil paske pifò moun vin ale paske gen yon ti bèt k ap soti nan dlo a ki vrèman nwizib, k ap mòde moun yo, depi l mòde w gen yon plak ki moute sou kò w, lè w grate li, li fè maleng. Ok. Ou konprann? Jis koulye a nou poko jwenn yon rezilta, nou poko jwenn yon otorite ki pale ansanm ak nou. Alò, w ap pale, ou poko janm jwenn okenn otorite nan Leta isit la la ann Ayiti ki pale ansanm avèk nou, mizapa de rankont ki te genyen antre otorite brezilyèn yo, men egalman avèk otorite peyi Pewou a. Wi, aprè rankont lan nou poko jwenn okenn rezilta, nou pa jwenn yon repons. Men sèlman nou te pale ansanm avèk sòlda Pewou yo ki sou fwontyè a ki bloke nou an, yo di oke. Yo menm yo pa jwenn yon rezilta tou nan men otorite pa yo, yo pa di yo anyen. Men sèl sa yo konnen yo ba yo lòd ke fwontyè a ap ouvè an mwad jen. Sa vle di an mwad jen fwontyè a ap ouvè. Toutotan se pa mwad jen, nou menm nou pa ka pase. Kisa nou konte fè nan sans sa a? Se otorite nan leta yo k ap ban nou aksè. Bon, pou nou menm, m te ka di ou, anpil moun kòmanse dekouraje. Nou menm nou jis ap fè rezistans, nou pa konnen ki kote sa ka rive, men anpil moun kòmanse dekouraje. Raple nou nan ki kote nou te vle ale lè nou chwazi pase pa fwontyè Brezil avèk Pewou a? Bon, entansyon nou se pou nou antre Meksik. De Meksik pou nou antre Etazini, men nou konnen se pa yon bagay ki fasil pou nou antre Etazini an, men si nou rive Meksik l ap pi bon pou nou parapò avèk jan kondisyon de vi an ye pou nou nan Brezil, kote n ap travay nou pa ka ede fanmi nou, sèlman n ap travay se pou manje avèk, m te ka di w pou nou peye bil, peye kay. La, salè minimòm Brezil la vrèman fèb, paske li se 1000 reais, 1000 reais la lè w, kòb ameriken an tèlman monte lè w kontwole li, lè w chanje li, li pa ka bay 200 dola ameriken, nou wè se yon pèt de tan. Nou te vle kite Brezil pou nou antre Meksik, de Meksik pou Etazini, men si toutfwa nou pa ka antre Etazini, nou t ap rete Meksik. Ok, anfèt, ann di kounya a, yo di nou fwontyè a se jis an mwa de jen l ap ouvè, èske nou ap retounen o Brezil oubyen n ap toujou rete sou fwontyè a? Ann di kounya tou nou ta chwazi rete sou fwontyè a, kòman nou pral siviv? Byen ke talè ou te di gon enstans ki ba nou manje, nou ta renmen w tou pwofite, donk presize pou nou ki enstans sa a ki an chaje pou ba nou manje bwè, jan w sot sinyale l talè a. Bon, pou enstans ki ban nou manje bwè, yo fè nou konnen se federal ki ede nou. Ou konprann, yo fè nou konnen se federal paske yo pa di nou se te asistans sosyal ki ede nou, yo jis di nou se federal Brezil ki ede nou ban nou manje. Ou konprann? Aprè, ou di nou menm ki. Di nou kisa nou panse fè pou dèske nou aprann ke fwontyè a ouvri an mwa jen, se pa vre? Jisteman. Men, pa rapò avèk kantite manti nou pran deja, pa rapò avèk kantite manti nou pran deja nan men polisye Pewou yo, nou pa fè yo konfyans. Nou jis rete n ap swiv toujou pou nou jwenn yon otorite antre 2 peyi yo, ant Brezil e Pewou ki pou di nou yon dènye mo ki ankouraje nou nèt, e konsa tou ki pou ankouraje nou tou pou nou, dayè se dènye mo a n ap tann. Toutan nou pa jwenn dènye mo a, nou pa gen, nou pa mèt tèt nou, nou pa fè anyen paske jodi a nan reyinyon ki te fèt la, otorite yo pa pale ansanm avè nou, yo pa di nou A, yo pa di B, se sèlman nou gade nou wè yo pran machin yo y ale, n ap tann repons lan. Di nou non, kounye a, èske se de fason ilegal nou te vle ale oubyen nou legal? Bon, kòman wout lan ye, sa vle di ke depi se nan chak peyi ou pase, yo toujou ba w yon papye, yon lese pase. Paske gen de se de peyi ou pral pase, ou pa bezwen viza pou pase nan yo, dèske ou se ayisyen, paspò lan, yo pa mande w viza, m pa sèlman di pou ayisyen tou, peyi sa yo pa mande viza pou pase nan yo, lè pa egzanp tankou Pewou, ou pa bezwen viza, Ekwatè ou pa bezwen viza, Kolonbi ou pa bezwen viza, Panama, pa rapò avèk wout traje nou fè a, nou pa pase ilegal, Panama nou pa bezwen viza tou pou jiskaske nou rive Meksik kote nou prale a. Ok. Kounye a, ki mesaj nou ta vle voye bay otorite nan leta pa bò isit, n ap pale de Ayiti, pou wè kòman donk yo te kapab pote sipò ban nou pa rapò a sitiyasyon sa ke n ap veki lòt bò a la? Bon, nou gentan konnen kijan otorite leta nou yo ye, sa vle di ke menm lè nou ta mande, menm lè nou ta voye kèlkeswa mesaj la ba yo, nou gentan konnen ke yo pa p okipe nou. E se yonn nan de fason tou, moun yo vrèman fache, m vle pale de Ayisyen yo vrèman fache, e yo pa gen, menm videyo yo pa asèpte moun fè, paske yo di yo pa gen okenn mesaj yo pral voye bay otorite pa yo a, paske yo di otorite pa yo a pa okipe yo. Paske si otorite a te, otorite leta pa nou te mete estrikti nan peyi nou an pou nou te jwenn, pou nou te travay, pou nou te fè tout sa nou gen pou nou fè, se pa la yo t ap pase mizè. Paske lè w ap gade Pewou, Pewou se yon peyi ki vrèman pòv e nou gen moun ki pase Pewou deja ki ap gade kijan Pewou, kòman Pewouvyen yo viv. Sa vle di ke se pa bon sa bon. Men jodi a se Pewou ki bloke nou, ki fè nou pa ka reyalize rèv nou kote nou vle ale a pou n ale. De menm pou Ayiti, sa vle di ke nou pral voye yon mesaj bay otorite yo ki pa pral, ki pap menm rive sou yo vrèman, sa nou pral di an li pa rive, li pap rive nan zòrèy yo paske nou chwazi fè silans nou, n ap pase mizè nou, konsa nou pa konnen Bondye, se Bondye sèlman k ka di yon mo pou nou. Alò, anfèt, nou ta dwe konkli avèk entèvyou la, men jis avan menm ke nou di w babay, èske, anfèt, w ap toujou rete an konpani de dotre Ayisyen sou fwontyè a jiskaske li ouvè, oubyen n ap tounen? Dayè, ou sot di se an mwa jen. Bon, sa vle di deviz nou se pou nou rete, paske sa fè se pou nou rete. Yo. Ou konprann? Tankou la, nou sou fwontyè a la, gen 8 kamyon nou idantifye ki pral pote gaz Pewou paske rezon ke Pewou fè biznis ansanm e gaz, achte gaz nan men Brezil. Se ke Pewou kòmanse gen kriz gaz lòt bò a la, yo pa gen gaz, sa vle di ke nou panse ke fwontyè a, nou gen dwa jwenn yon rezilta. Ou konprann? Paske reyinyon ki fèt jodi a, se sa menm li fèt pou koumen sa. Paske yon jou sèlman bon anpil. Kote fwontyè a bloke, nou panse a, nou pa bay machin pase a, nou se ap yon rezilta k ap vin jwenn nou. Men èske, anfèt, jiskaprezan, nou genyen mwayen nan men nou, sizonka sa ta mande pou nou ta rete pou yon mwa ankò, èske nou gen kòb? Non, lajan nou kòmanse pran kou. Lajan nou kòmanse pran kou paske se pa tout moun ki ka manje manje yo bay la. Manje yo pote pou nou an, gen moun ki rete ki manje konsa, gen moun ki pa manje tou, ki ale, ki al achte manje pou yo manje. Men, ou konnen, lè w ap fè jan de wout sa yo, ou pa mache avèk kantite kòb ou genyen an vre. Ou toujou kite yon rezèv pou si toutfwa kòb ou ta fini pou yo voye pou nou. E se espwa sa nou genyen ki fè nou ka di w ke menm lè nou ta fè kantite tan nou vle fè a, n ap toujou gen yon ti rezèv. Vrèman, mèsi paske w te chwazi reponn avèk kesyon Machann Zen Ayiti. E, anfèt, nimewo nou toujou rete disponib pou ou, sizonka ta gon lòt reyalite ki deklannche lòt bò a, n'hésitez pas à nous appeler. Donk, vrèman, mèsi. Ok, m ap di w mèsi tou Machann Zen Ayiti e n ap toujou, kòm nou sou lè li ye, n ap toujou chèche lòt moun ki fè, ki kapab esplike kòman yo viv eksperyans sa a. Se pa nou menm sèl, paske gen anpil lòt moun, gen lòt nasyon tou. M panse ke nou ka fè vwa a rive pi lwen. Alò, nou te vle fèmen entèvyou a, men si gen de dotre moun ki bò kote w la ki ta vle donk fikse pozisyon yo pa rapò avèk sitiyasyon sa a, n ap kontinye avan menm ke nou fèmen. Ou gen moun ki vle pale? Wi, m panse sa. Ben, fè nou pale avèk yo. Moun ki ta vle pase kèlke mo. Ben, ok. Pale. Machann Zen, machann Zen. Alo. Wi, zanmi, bonswa. Ou sou Machann Zen Ayiti. Ou se youn nan, anfèt, migran ki sou fwontyè Brezil avèk Pewou a. Jiska prezan, nou poko ka pase sou fwontyè Pewou a paske, anfèt, yo di fwontyè a ap ouvè jis an mwa jen. Di nou non, kòman w ap viv lòt bò a? Bon, sitiyasyon an vrèman konplike pou nou, e vi an vrèman konplike paske nou menm ki sou fwontyè lan, se pa yon bon vi ke n ap mennen paske n ap dòmi nan lapli. Lè lapli ap tonbe, dlo ap kouri tout anba nou. Gen anpil ti bebe ki sou fwontyè lan, gen anpil moun ki apèn akouche tou, kidonk bagay la vrèman kritik pou nou. Kote ke nou pa gen lechwa, nou pa gen anpil labri pou nou dòmi, menm refijye yo gentan gen twòp moun, kounye a la nou oblije retire nou, nou rete nan lapli an, malgre ti bebe, timoun yo ap soufri, nou pa gen chwa nou rete sou fwontyè lan la jis pou nou jwenn liberasyon. Bon, nan ka sa, kisa nou konte fè? Èske n ap toujou rete soufri oubyen finalman n ap retounen o Brezil? Bon, pa gen okenn desizyon ke n ap fè jis pou nou tounen an aryè, paske lè ke yon imigran rantre nan yon peyi, li deside kite peyi an, se paske pa gen afè nan peyi an. Pa bliye to, pa bliye lajan ke nou t ap touche Brezil, li pa kab itil nou anyen, sitou nou menm ki gen fanmi. E kidonk, nou pa gen okenn bak an aryè n ap fè, n ap afwonte jiskobou, jiskaske nou jwenn liberasyon nou sou fwontyè Pewou an pou nou kapab ale. Paske nou pa pral rete Pewou, nou just bezwen pase sèlman. Men èske nou panse ale o Meksik se ap yon meyè desizyon pa rapò a kote ke nou t ap viv la ki se Brezil? rete Meksik tou nèt. Paske premyèman, gen anpil moun ki deside ale Meksik, se paske yo deside ale Meksik jis pou yo kapab jwenn yon fasilite pou yo antre Etazini. E m ka di nan 100 pou 100 moun k ale Meksik, a 99 pou 100 tout moun se ale pou antre Etazini. Se sa ki vrèman objektif lan. Ou konnen, dan le ka de Etazini avèk Brezil, se de bagay diferan, sitou nan mwayen ekonomi, nan fason nou ta sipoze viv. Men kounye a, èske, anfèt, n ap pase tout tan sa rete grangou e, anfèt, bèt ap mòde nou, donk, finalman, èske nou pa jije ke nou mete tèt nou nan yon eta kritik? Non, nou pa mete tèt nou nan yon eta ki kritik, paske dan lavi a chak fwa nou gen, kòman m te ka di, a chak fwa nou deside pou nou afwonte pou yon bagay, toutotan ke nou pa, nou poko genyen batay lan, nou sipoze rete, nou sipoze soufri jan sa e nou sipoze konbat jiskaske nou jwenn vrè rezilta ke nou gen bezwen an. Kidonk nou jwenn de seri de moun tou ki prè pou ede nou, e refijye yo tou pote manje ba nou. Men se pa ankò sa ke nou bezwen, se pase ke nou bezwen pase just pou nou kapab rantre nan lòt peyi, pou nou kapab pase pou nou rantre Meksik. Mèsi zanmi m. Machann Zen Haïti kontan pale ansanm avèk ou. M pa konnen si genyen de d'autres citoyens bò kote w la ki ta vle fè yon ti pale ansanm avèk nou tou. Bon, m pa konnen. M pa konnen. Nou se Machann Zen Haïti. Lòt moun petèt ki pa dekouvri bagay k ap pase sou fwontyè lan. Konsa, m panse ke tout popilasyon an va konnen sitiyasyon ke n ap travèse sou fwontyè Brezil antre Pewou. Dakò, dakò. Vwala, n ap raple pou ou menm ki ap tande entèvyou sa a, se anfèt de migran ki sou fwontyè, donk, Pewou a. Malerezman, yo poko ka pase. Yo vle ale o Meksik epi wè kòman yo kapab jwe may yo pou ale o nivo de peyi Etazini. Sa ki ekstrèmeman difisil pa rapò avèk, m ta ka di, dispozitif de sekirite ki gentan pran nan peyi Pewou e yo di konsa, fwontyè a li ap ouvè jiskan mwa jen. Zanmi, anfèt, èske genyen de dotre moun ki vle, m ta ka di, pale ansanm avèk nou? Si pa genyen, n ap boukle epi n ap di w vrèman mèsi. Èske genyen? Alo? Non, pa gen lòt moun ki vle pale. Bon, m panse ke nou rive nan lè pou tout. Donk, mèsi anpil pou ti pale a. Epi, jan nou sot di l talè a, Machann Zen, li toujou rete disponib pou nou. Toutfwa gen evolisyon an se ki a trè avèk dosye sa, rele nou pou nou kapab konnen kòman donk sa li menm l ap dewoule lòt bò a. Dakò? Ok, n ap di w mèsi tou Machann Zen, e m panse nou la tou, nou a la dispozisyon nenpòt jan bagay yo ta vin ye, nou kapab toujou rele Machann Zen pou nou di l kijan evolisyon an ye. Mèsi anpil, pòte nou byen. Vwala, medam, mesye, nou te gen ansanm avèk nou e kèlke sitwayen ki twouve yo o nivo de fwontyè, donk, Brezil avèk Pewou. Yo t ap eseye wè kòman yo kapab pase e sou fwontyè Pewou a pou yo kapab tonbe o nivo de Pewou epi, anfèt, fè de dotre peyi pou al tonbe o nivo de peyi Meksik. De Meksik pou wè kòman yo kapab antre o nivo de peyi Etazini. Malerezman, sitiyasyon li ekstrèmeman konplike pa rapò avèk dispozitif de sekirite, ben, otorite, donk, nan peyi Pewou pran pou anpeche aske Donk, sitwayen sa yo ki ap sòti nan peyi Brezil pou pase sou fwontyè an. E dayè, yo fè konnen se jis an mwa jen, donk, fwontyè a li menm l ap ouvè. Anpil, donk, Ayisyen ki, anfèt, fè pati de dotre nasyon ki ap pase anpil peripesi sou fwontyè a, yo fè konnen yo pa gen twòp mesaj yo ka voye bay Leta paske yo konnen yo p ap jwenn yon repons satisfezant. Donk, rete konekte jisteman, te akwoche avèk sitwayen sa yo pou nou kapab konnen kòman, donk, rès jou yo pase pou yo laba. Tchaw, tchaw tout moun, rete konekte. Si sa mande pou nou vin avèk lòt detay ki a trè avèk de dotre dosye, sètènman n ap.